kite yon bagay pou w nan lakou a. Wi. Epi m ap endike w. Wi. Pou fè sa m ap ba w fè a. Wi. Pa fè kou rate non. Non. M ta swete sa wi. M p ap fè kou rate. Si w ta fè kou rate pitit ou a e mwen k ap manje l kounya. M p ap fè kou rate. Ok, pa gen pwoblèm. M te vrèman satisfè. Ou kapab ou menm. Pase w? Ou gen lafwa. Sa k pase menm? Ah. Mimi ap fè m sote. Li bezwen sa e yon live nou ta fè, yon live an dirèk. Antouka, ou te gen konkou a. Ok. Apre sa, kòm m te gen pou m te pale, tout bagay bon pou m pale. Gen yon bagay pou m di w. Ann pale. Bon, cheri, ou konnen, nan lavi, chak moun gen pase. M te vle rakonte w kèk pase m. Paske ou nan pozisyon pou konnen kèk pase. M pa vle aprè pou se moun ki pral rele w, ki pral di w men sa k te genyen nan vi pase m. Devwa m, mwen sipoze fè yo avan menm yon moun rele w di w yo. Dakò. E mwen te genyen ni manman m ni papa m vivan. Men te gen yon vye espri. Bon, ou konnen, toujou gen sa nan yon fanmi. Te gen yon vye espri ki te reklame yo, apre sa, menm espri sa ankò ki manje yo. Epi apre, menm espri sa ankò te vin reklame m pou m sèvi l apre lanmò manman m avèk papa m. Ok. Epi, m te aksepte sèvi l, paske li te pwomèt mwen l ap fè m erez, l ap ban mwen tout sa m te bezwen. Toujou konsa. E m te nan nesesite pou sa, paske manman m mouri, papa m mouri. Se mwen menm ki te responsab tout moun. Epi, m aksepte sèvi l. Men m pa gen chwa non, so depi yo toujou m te di yo m t ap retounen lakay mwen an, nan chanm mwen an, so menm si m pa gen moun ki pou okipe m, e yo ki pa t vle. Ou pa deside tounen lòt bò a ankò? Pou m al pran lanmò a pi vit ke posib. E menm si m ta anvi tounen, li p ap resevwa m ankò. M poko gen chèz non Jimmy One, m poko gen chèz non. E manman w. Cheri, pa panse de bagay manman m kounya la. Wè la nan moman an la, m santi m sèl, m santi m imilye, m santi m dekouraje, dezespere, estrès, nostalji, tout sa. Donk, e si gen yon bagay ki plis fè m mal, se sa manman m te fè w dènyèman an. M pa menm panse a maladi m nan ankò. Se sa manman m te fè a m ap panse san rete. Donk, bagay la fè m mal. Ou wè menm sou chèz la m pa ka chita byen non. M sèlman kenbe de men m pou m pa santi m yon ti apui jis pou m ka wè si mwen ka alèz. Depi talè m anvi lage kò m atè a pou m kouche. M oblije kenbe kè m ba konsa. Franchman m pa konn kòman m ap fè la non Jimmy. M poko gen chans. Cheri, m pa bezwen di w. Vye espri sa tèlman fè dega, li itilize l mal. Espri sa te menm arive manje yon moun ki te nan vi m avan w. Ti bagay anpil, bagay anpil. Wi. E m te ansent moun nan. Mwen menm m pa konnen. Men m te fè yon tan deyò. Kounye a, lè m vin retounen, epi gen yon mesye ki di m konsa, bon, tout sa k ap pase m yo, se espri a pou m rele, piske se li menm. E piske se li menm ki t ap fè fanmi an travay avè l, se espri a pou m rele pou m konn sa k pase. Ok. Kounye a la, lè m rele espri a, espri a di m konsa, bon, li vle m retounen ankò, paske m te deyò. Ok. Li vle m retounen, l ap fè m jwenn jistis mwen, l ap fè m jwenn yon pakèt bagay. Rele m ap rele Jude. Ebyen cheri, menm espri sa li manje timoun nan nan fè mwen. Men sa bon menm. Sa poko anyen paske m te nan fè nwa, m te avèg, m pa t janm te wè sa k t ap fèt. Li itilize m, manje moun pou li. Dèfwa li konn pran fòm mwen menm, dèfwa tou li pran fòm li. Bagay sa yo. Wi. E dènye sa espri sa ta pral fè m fè pou li, se sa Pireda ta pral fè m manje. Li te manje yon frè sa Pireda. Tout sa se pa mwen menm li te pase. Men mari w men, men mari w. E pa djòlè sa m pa renmen avè w la wi. Bon e mari w l te ye. Kounya cheri ou tonbe nan twazyèm divizyon cheri. Yo di w m ap ranmase kokobe m ap fout ou yon kalòt wi anndan li poze. Hey! Ah! Non pou nou pa fè zen la. Jimmy one. E pa l fèmen zye li. Mwen tèlman sezi. Mwen tèlman. Men nonm ou an cheri, men nonm ou an. Fèmen dan w nan zòrèy mwen a nonm ou an. Si yon moun ap pase la, si mennaj mwen ap pase. Si mennaj oh! Pitit e fanm mwen ye fò w sonje sa nou te. Gade mizè l ap pase a yon kokobe. Sa w ap fè l bò wout sa la. Ou pa gen rezon pou di sa tou non. Pou sa w fè, pou sa w fè dèyè l. Pou sa w fè dèyè l. Ey, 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 ey. Nou ka gate zanmi jodi a, nou ka gate zanmi jodi a. Masisi m pa nan jwèt ankò. Sa Jimmy one ap fè la. Ou menm jan w rele a, sa pi rèd, sa pi rèd de jan w rele a m pa konnen. Sa w ap fè bò wout la avè l. E kokobe l ye. Ey, demwazèl, e pa sou wout ou ye? Epi, men li pa t janm te ka, li pa t janm te ka rive fè sa pi rèd a anyen. Paske chak fwa li eksplike m kòman pou m fè kou yo, m fè yo vrèman, men anyen pa t pase. Se sa k fè jounen jodi a, si m vin moun mwen ye a, se gras avèk Sapireda paske se li menm ki te yon egzanp pou mwen. Se li menm ki te fè m santi Satan pa tout. Se li menm ki te fè m santi gen yon lòt fòs ki pi fò ke Satan. M te vin pran egzanp. M di bon, m sipoze fè menm chimen avèk Sapireda. Paske m te santi li plis asire pase mwen. Paske espri sa pa gen moun li pa t ka fè mal. Men m te sezi wè Sapireda l pa t ka fè l anyen. Espri sa a, lè li vini sou fòm li menm, li mete l tou de blan. Tou de blan, yon dam, w ap wè l se yon bèl dam wouj. Tou de blan, bone blan nan tèt li. Men li eseye espyone plizyè moun. Oh, m panse w te avèg. M panse w te avèg, wi. Ou sou wout ou, ou fòkè mwen de moun chita ou pa konn sa y ap di, ou rantre nan yon konvèzasyon ki pa pou ou. Ou konnen m? M pa konnen w. Jodi a m pa konnen w. Kokobe. Ou wè pou kò l kokobe w. Dayè ou konnen m pa bezwen. Ebyen sa mwen m te pale avè w tou, sa m te di w. Ou tounen? L'eau retourne à sa source? L'eau retourne à sa source? Wouyy, l'eau retourne à sa source! Mon Dieu, kounye a w ap pase mizè avèk kokobe. Se sa ki enterese m la. Mi tou men nonm ou an, sa k konn ap frape w la, men nonm ou. Piten tankou bon. Lè w te ale jwenn granmoun nan anba a, granmoun nan. W a sonje m te wè w pa kite m pale pou nèg ou a pa konnen. Kot sa gade w? Men mi tou ap fè zen pou nèg. Sa k ta di sa Jezi? Oh. Ou fini? Sa w di a ou menm Jimmy? Kot sa gade w nan? Sa va gade wi koyo. Wi koyo pou kope kote ou pa gen grenn kounye a fò l chache l yon lòt kote. Ala lavi papa. Mi tou men nèg ou ap konn ap ba w zouti an men nèg ou an men nèg lan. M pral gaye koze sa mezanmi. Mi tou pran kokobe. M pap mache avè w ankò tande. Hey hey Jimmy one kokobe. Ban m wè senti a, fè yon ti kanpe m wè. Kanpe m. Tou pa manyen m non. Pa touche l non. Gade m, gade pou wè jan m anfòm. Pa touche l non. Pa touche l non. Pa touche l. Ey ou menm tou. Ey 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 talè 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 talè. Pa gen goumen, pa gen goumen, pa gen goumen. W ap bat mwen pou Jimmy One? Men wè sè levanjil ap goumen pou nonm. Èske w ap bat mwen wi? Se koze. M te twouve m enpòtan. pou m te rakonte w sa. E ou raple w jou maryaj nou an? Ah wi, ou te kanpe ou te di m ke w p ap marye ankò, bon m te vrèman etone. Cheri, ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa? Bon m te toujou, m te gentan panse ke te gen yon enkonvenyan, ok. A pwòp volonte m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Men li te enpoze m, li te di m pa t ap ka marye, malgre m ap sèvi l ankò. M pa konnen sa k fè l toujou gen pye sou mwen, l toujou gen pouvwa pou l fè m wè l, pou l fè m seri de bagay. Li te di m pa t ap marye. Jou maryaj lan, lò li te vin di nou apre a, sa te fè m mal men m pa t gen lechwa, m te oblije di non. Paske li te kanpe anfas mwen. Nou pa t ka wè l, se sèl mwen ki te ka wè l. Bon, se pa san rezon lè dyab la di l ap atake nou jis nan pòt syèl la. Egzakteman. Li kanpe anfas mwen avèk yon kouto. Li kanpe anfas mwen avèk yon kouto sou mwen. M pa t ap janm di m p ap marye ankò. Paske Bondye m ap sèvi a, m pa gen pou m fè bak. Sa ka rive m fèb, men m pa gen pou m fè bak. Se sa k fè m kontan paske se ou Bondye mete anfas mwen. Ou pi fò pase m. Men cheri m vle lè w ap priye ou priye a fòs ou priye pou mwen pou w ede m nan lapriyè paske vrèman vre m santi m fèb. Poukisa espri sa, poukisa li pa fè tankou Sapireda li pa pèsekite Sapireda toujou hein? Bon m panse ke atravè mwen menm ke ou pral vin gen yon dimansyon anplis epi tou gen de prensip ke pou met nan lavi w pou w kapab jwenn gras Bondye epi lè w gen gras Bondye gen bagay ke ènmi an pap ka fè w menm lè l ap toujou atake w wi men l pap jwenn tout vi l ou menm tou gen de prensip pou w met nan lavi w ok. Antouka cheri m swete sa paske m vle ou priye pou mwen anpil pou Bondye ka rekonfòte m paske m santi m vrèman fèb. Dakò m ap ede w m ap ede w lapriyè epi m ap montre w kijan pou fè sa tou pou lapriyè pi souvan dakò epi pou Bondye ka fè wout la avè nou bon. M santi m kontan tou dèske m gen yon moun tankou w nan vi m e ke lè se Dye k ap fè chwa l, nou pa ka pase Bondye lòd paske Bondye konn tout sa l bon. E m vrèman kontan epi m di Bondye mèsi malgre ke ou eksplike m yon pakèt bagay pafwa te vrèman long men Dye restore w ok. Se Bondye k konn ok. Se Bondye k konn chanje moun, se Bondye k konn fè moun, se Bondye k konn transfòme moun. E bon, m di Bondye mèsi paske l ban m yon sipè kreyati tankou w. Bon, n ap met men nou, tèt nou ansanm pou n fè wout la epi san fòs Bondye tou, nou p ap kapab fè wout la. Kòm Bondye te gentan dakò pou nou te fè wout la, bon, m swete ke Bondye la pou l akonpanye nou pou n fè yon long vi. Bon. Enben bat mwen, bat mwen pou Jimmy. Jimmy se nèg mwen te ye wi. Sè levanjil ap goumen pou nou men koze men koze. Kisa w di m? Enben Jimmy bat mwen. Ou konnen si pat malad lè konsa la. Ah. Ey, ey, pa vin goumen la non, pa vin goumen la non. Kounya la menm yon ti bouyon w pa pot pou li. Men koze. Ou pa ka fè l pote ba li ou menm? Ba li. Ba li sè a, ba li sè a. Ba li sè a, sè a pou kalòt sè a. Jimmy vin pi piti fò ba l bouyon. Mwen menm m t ap ba l bouyon. Donk ou konnen depi yon nèg kokobe m pa ka rete avè l. Paske m pa ka rete avè l. Eskize m, eskize m, ban m pale, kite m pale tou. Non, kite m pale tou. A jan m wè l la la ou menm ou sèvi la. Dèyè nèg lan ye ou menm. M ap ba ou fanm sa a wi. E fout! Depi m la m janm pran moun sa yo. Yo kolòn, pran pran moun nou avèl. Jimmy kokobe. Se tan kokobe. Ban m pale avè w. Jan m wè la ou sèvi avè l la ou menm. Ban m pale masisi. Ey, m pa dwe. Pa fè sa cheri, pa fè sa. M ap pale ak Jimmy epi fòk ou pe. Sa w pral di avè m? Ou tande? Li pa t konsa. Jimmy, oh. Sinti an bon, m pa pale avè w demwazèl. Ok, m pa pale avè w, m ap pale ak ansyen nèg mwen. Mennen, ba li. Wi, ex mwen. Ansyen nèg ou kounye a. M te bon pou li, fè l di sa, m te bon pou li. Nèg ou te al kay Pascal la pou li a. Mennen. Wè ou menm, m ap fann ou yon kalòt wi. Wè m p ap kontinye wout la avè w. Jimmy, ou pa manje? Poukisa e la yo vin lage w menm? Sa k di w m pa manje? Men non, non, ou touye m pa wè kay pou di. Epa, ou kite nèg la kay ou e la ou vin chita. Pase m, ey demwazèl pe. Jimmy wè pi mal ke Jovenel. De moun ap goumen pou li, sè levanjil ap goumen pou li, penmbèch ap goumen pou li. Gen koze, gen koze. Depi m ka joure le jou. Li bon pou mwen tounen nan dèyè. Oh Jezi ou menm ki renmen ranmase grapyay ou pase alimèt de fwa ou pase alimèt de fwa mwen menm m pa pase alimèt de fwa non m pa kapab donk ou menm ou fèl pa Ey gade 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 Mitou di l konsa tou manman pa t fè w de fwa manman pa t fè w de fwa. Ou wè l ranpli m Ba li ba li. Non banm di w. Kòman w ap pran kòb nan men nèg la w ap pran kòb nan men nèg la pou okipe l èske w ap pran kòb nan men nèg m t al bare w la pou okipe l sè levanjil levanjil paka Jimmy One kokobe. Ret a kokobe w la, cheri. Ki bagay, ki bagay? Ann ale ou menm, Ti Sina. Bali, bali. Ti Sina, tankou e ou pou pran Jimmy One. Ti dènye a, ti dènye a. Manman pa fè l de fwa, li p ap tounen a Jimmy One ankò. Ou menm, ou menm. Nou pa pase alimèt de fwa. Toujou ret a gason. Ale, ba yo. Ou konn sa m konstate? Misye di yon bagay m soulinye l, li di konsa e li menm ki t al kote a pou mwen. Pa gen ki di w se pa li ki fè m sa. Pa gen ki di w se pa li menm ki fè m sa. Sa m ta fè la, se yon moun pou m ta al dèyè ki pou ede m leve w, pou m ka ale lakay ou avè w. Wi. Enben kenbe valiz mwen an m ap vini. E m di ke n ap lapriyè, e ke pou ènmi an pa gen fòs. Menm lè l ap toujou pèsekite w paske ou pa ka anpeche sa fèt, ok. Paske advèsè li menm se veye l ap veye yon tou vid epi pou l kapab franchi. Wi, li ka toujou pèsekite m cheri, men m gen lafwa ke li pap ka fè m anyen ki mal ankò. Bon, m byen Bondye pap janm pèmèt li pou l ta tiye m oubyen tou pou l ta fè m malad, m panse sa. Bon, pou bon w ap mouri paske ou poko travay pou Bondye, paske si Bondye rele w pou vin jwenn frè a, alò fò w ka travay avèk frè a, paske mwen menm m fenk kòmanse, boo ou ka ale, ok. Bon, fèmen zye w, m pral priye avè w. Dakò. E Dieu roi de l'univers, m apwoche devan twòn ou, e ke mwen vin ak madan marye m ba ou Senyè, ke ou fè m gras, ke ou ban mwen. E se pa san rezon ke ou ban mwen l, se paske ou te wè l t ap bon pou mwen. Se vre ke l ap pèsekite, men Senyè, fòk nou pèsekite, paske pa gen anyen nou kapab fè san prezans ou. Men Senyè Dye, mwen apwoche l ba ou, ou va kouvri l avèk gras ou, avèk pwisans ou, ou va mete dimansyon nan li menm, ou va toujou pwoteje l e antoure l, Senyè. Menm jan ou di l nan pawòl ou, Senyè Dye, Senyè a se limyè m, se li ki delivrans mwen, ki moun ki kapab fè m pè? Se Senyè a k ap pwoteje m. Senyè Dye, mwen ou kapab avè l nan tout kote l ale, tou nan tout sa l ap fè. Ou va la pou klere l, ou va la kòm yon limyè nan lavi li, Senyè, ou va la kòm yon gid, Senyè. Ou va blende li, Senyè Dye, ou va rann li terib lajounen pou l andòmi devan advèsè a, devan ènmi yo, Senyè Dye. Mwen leve l ba ou, tanpri, Senyè, fè m gras. Mwen pa priye w antanke moun ki bon, mwen pa priye w antanke moun ki diy, men Senyè Dye, mwen apwoche devan twòn ou antanke Dye mizèrikòd. Nou konte sou ou, Senyè Dye, nou konte sou kapasite w, nou konte, Senyè Dye, sou pawòl ou. Se ou menm ki te ban mwen l pou fè wout la, Senyè. Li poko ka ale. Se pou nou viv, Senyè Dye, pou nou temwanye grandè ou. Mwen di w mèsi ankò, Senyè Dye, pou gras ou, pou amou ou, pou fidelite ou, ke benediksyon ou kouvri l. Ke gras ou anvayi l, Senyè Dye. Ou va beni nou, Senyè Dye, jenerasyon an jenerasyon, Senyè Dye. E Senyè, ou va beni sè Sapireda, Senyè Dye, ki te vin sou wout li. Senyè, pou te kapab vin yon egzanp. Se atravè de sè Sapireda ki te fè l vin aksepte w, Senyè, ou va kouvri Sapireda ak fanmi l, zanmi l, Senyè Dye. Ou va kouvri l tou jenerasyon an jenerasyon. Mwen di w mèsi, Senyè Dye, pou gras ou, pou amou ou, pou fidelite ou. E m di w mèsi pou sa w fè, pou sa w kontinye fè nan lavi nou. Amèn. Bon, deja m remèsye Seyè a pou gras li, pou amou li, pou fidelite l. Ke l fè nou koup la vin pi bèl de jou an jou. Dakò? Dakò, cheri. Se te yon plezi. E m te kontan tande temwanyaj la. E m swete lè m ap preche legliz la, pou al bay pèp la benediksyon. Lè w kòmanse gen dimansyon, se sa m vle. Dakò cheri a? Ebyen cheri, m pral fè yon bagay pou manje. Dakò madan Doudou a, degaje w. Dakò bebe. Wi alo M pa pi mal non sè Pireda M Alo sa pi alo e pa sa Pireda Wi e mwen menm wi cheri Kijan w ye la cheri doudou m nan M anfòm wi bebe cheri M mande w padon wi pitit fi m nan poutèt sa m te fè w la paske w se yon pitit m renmen anpil tande cheri wi m ap tann ou m ap tann ou wi cheri wi m ap tann ou m ap tann ou pou vin kote m cheri. Tande cheri. Ok. Konpoze pitit mwen an viv. Mande w, mèt gran chimen, mèt kafou, mèt simityè, mèt bawon. Pou sa ki rèd a konpoze pitit mwen an viv. Mwen menm, m ap konnen si sa ki rèd a ye pou l pa ret nan wòl li. Pou l pa fè respè l. Mande nou, mande nou pasaj, mande nou chimen. Mèt gran bwa, non de mèt gran bwa. Mèt simityè, papa Dosou Dosa, Marasa 1, Marasa 2, Marasa 3, Marasa Ginen. Mande w pou sa pi rèd a gen poze pitit mwen an viv la. Se m ap tann li e pou l vini. E pou l vini pou m pran l, pou m lage l nan basen an, pou m tiye l. Pase m poze m viv. O non de mèt Simbi, mèt Simbi, ban m pasay pou m ka lage sa pi rèd a nan basen an ki enpoze pitit mwen an viv. O non de mèt Simbi, ouvè chemen ban mwen, ouvè baryè ban mwen pou m pase. M lage sa pi rèd a nan basen, pase m enpoze pitit mwen an viv. M enpoze pitit mwen an viv, se pou l ret nan wòl li. Yon sèl ti pitit la m genyen an, m pa ka ba, m pa ka ba l pou manje l. O non de mèt Simbi. Simbi, ouvè pòt la ban mwen, ouvè baryè ban mwen. O non de mèt Simbi pou m pase. Pou m pase. Pou sa pi rèd a vin la. Pou m lage l nan sa. Pou m tou tiye l pou m fin ale. Pase l annuiye pitit mwen an twòp. Mache pa nan. Alo? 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 Alo, sa w genyen? M pa pli mal non, cheri. Sa k fè sa? Sa w genyen, cheri? Oh, cheri, ou menm m ap tann la wi, pitit fi m nan. Vin non. Paske m bezwen w, boubou. Vin non, cheri. Mami, m pap ka vini paske tèt la pa bon menm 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 menm. Se ou menm, e ou menm m ap tann wi pitit fi m nan. E ou menm m ap tann, m bezwen pale avè w cheri m nan, vin non. Mami, m pap ka vini, m pap ka vini paske tèt mwen pa m pap kapab. Ou pap kapab? Non. Hey. Ebyen dakò. Ok. Oh mesye. Fi sa son dyab wi li ye. Mesye gade m pa ka pran fi a. Fi sa sanble yon sòsyè. Oh gade m pa ka pran fi a mesye. Tout sa m fè pou m pran fi a m pa ka pran l. Oh m sezi bagay sa wi mesye. Gad yon fi. Tout sa m fè pou m pran m pa ka pran l. Hey! Banm ale papa. Ay fi sa si m desiste l. M ka touye l. Lori! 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 Konn poukisa m rele w la? M pa konnen non. Nan konba ki di anpil, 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 anpil. Vrèman? Wè. M rele w pou w ka vin ede m. Apre jodi a, se pitit mwen. M pral ba w tout fòs mwen. Ou pral fè menm travay avè m. Ou pral gen menm pouvwa avè m. Apre de jodi a, ou pa rele Lori. Ou rele Awouga. Ou tande m? Wi, m tande w, bebe.